Laprès salye w. M salye laprès. E jodi samdi, se jou mètrès Èzili Dantò, manman lavi a. Nou genyen yon gwo 18 janvye 2024. Jodi a la ke nou pèdi yon pakèt jounalis, ki 2 jounalis ki mouri, antèman te fèt Senpyè. E jodi a nou menm nan Fòs Kanapevè ke ki Kri Pèp Challenger Popilè Tèt Dèlma e ki konnen kisa jounalis fè pou nou e tout kote nou menm nou ye jodi a atravè lemond, peyizan yo, ti machann yo, tout moun k ap tande vwa jèn gason sa ki se Rebè Nonsan, kowòdonatè jeneral Fòs Kanapevè reveye e jodi a ki fè batay sa se gras avèk medya an liy yo ki mete nou la jodi a. An finalite jodi a ke nou la nou prezan, nou vin mande leta peyi n fòk yo dedomaje fanmi pitit jounalis nou sa ki konn ap batay nan tout katye popilè yo, nan ki jounalis lari a, jounalis beton an. Jodi a la ke li mouri, nou pa jwenn yon asistans okenn otorite, okenn moun jodi a k la. Men nou menm, lè yo wè nou, nou reprezante tout moun jodi a nou genyen ki bò kote nou yo. Men jodi a nou ap di Premyè minis Alix Didier Fils-Aimé, ou konnen tout moun ki t ap batay. N ap di prezidan Nesmy Voltaire, jodi a, popilasyon an felisite w pou gwo batay w ap fè la pou met sekirite nan peyi a, pou moun nan nò ka travèse, pou moun nan sid ka travèse. Jodi a, si te gen sekirite nan peyi a, sa nou menm n ap mande nan platfòm politik Fòs Kanapevè reveye. Men jodi a, jounalis nou yo ki se katriyèm pouvwa a, k ap plede mouri chak jou, men nou menm nan dezyèm nan, sizyèm seksyon kominal, nou rete goumen, nou rete batay, nou rete soude ak tout òganizasyon ki nan dezyèm nan k ap batay. Nou pa gen pwoblèm avèk okenn òganizasyon nan dezyèm nan. Nou pa gen pwoblèm avèk okenn moun. Men sèl sa nou mande, nou mande sekirite, eleksyon. Jodi a Fanmi Lavalas, nou kwè nan ou. Pitit Desalin, jodi a ou pa ka la pou PHTK ap taye banda anndan peyi sa. E jodi a se jounalis yo ki fè nou moun nou ye an. Enben jodi a, m pran jou sa, ki se jou bese leve. Ki se jou yon gran fanm ki se doktè nou. Jodi a, nou di yon gwo kout ayibobo. Menm ke jounalis la, se levanjil li ye, men l se pitit pitit Desalin. Ki te gon rèv. W ap tande deklarasyon tout lòt jounalis. Li gen kou pou l te fè pou moutre yo pale espanyòl lòske y ap pale avèk yon etranje, pou etranje sa a, pou l kapab yo reponn kesyon. Ebyen, nan sans sa, jodi a, nou menm, nou mande tout jèn gason, jèn fanm, nouvèl klas politik la, fòk li pran elan nan peyi a. Òganizasyon de baz yo, òganizasyon pwogresis yo, tout jounalis yo, jan lòt tout peyi ap batay pou yo mete peyi yo sou ray. Jodi a nou konnen moun ki renmen nou. Renmen moun ki renmen nou. Pa tande mizik pou fè bri. Tande mizik pou sa l ap di. Lòske w tande mizik, li fè w reflechi, li fè w panse, li fè w kwè nan moun ou ye a. Men jodi a, nou mande bon jan eleksyon anndan peyi a. Pou tout jèn gason ka al nan eleksyon. E n ap di KEP sa la k la, pa konnen w pral pran milyon nan men tout nèg pou w al nan eleksyon non. Jodi a nou tout nèt. Paske w wè jodi a tout nèg k al lekòl, tout nèg ki gwo filozòf anndan peyi a, se yo k kraze peyi a. Men Desalin te gen yon rèv pou nou. Jodi a la ke nou tiye Desalin. Men jodi a sa se yon pitit pitit Desalin ki mouri. Se yon pitit pitit Kapra Lamò ki mouri. Enben nan sans sa, n ap di Donald Trump, ou konn ki mizè nou pase la anba demokrat. 20 janvye, ou pral moute la Donald Trump. Nou pa di w w ap retire Ayiti kote l ye a. Men tout mizè sa k pase a la, nou mande w tout nèg ki te fè pati demokrat Lèzetazini, fòk ou al mennen ankèt sou yo. Madam Lalin ki federe nèg a zam jodi a, k tiye, ki fè jounalis sa mouri. Lafanmi Mateli ki manje lajan Petro Caribe a. Lafanmi Lamòt, 11 fanmi k ap vann zam ak katouch nan peyi a. La dcpj, Leta peyi m, fè travay ou. E sèl sa m ap di pou m fini, nou bezwen sekirite pou moun nan Nò ka travèse, pou moun nan Sid ka travèse, e tout moun ki renmen Ayiti, an nou met men nou nan pat la. E Fanmi Lavalas, m kwè nan ou. Ti Chinwa, m kwè nan ou. M kwè nan ou. Yè, w al inogire yon gwo pò. Enben, jodi a, nou bezwen tou pou debleye Matisan. M bezwen pou debleye moun nan Nò. Pèp la pa bezwen anyen. Medam, mesye, pèp la bezwen sekirite pou moun yo ka vin vann ti bagay yo Kwabosal. Men jodi a nou menm, fòk yo mennen teknik pou yo arete nou, pou nou di ki moun sa ki di nou kraze Ayiti. Ayiti, lanmou nou an, Ayiti, siwo myèl nou an, Ayiti, rapadou nou an. Ayiti, m konn pran motosiklèt mwen, m ale Gresye, m al pran ti ben lanmè, m pa kapab. Se pa pou sa nou t ap goumen sou Ariel Henry. Men jodi a la, gen 9 nèg la ki vin la, yo chita, yo pa t ap goumen nan lari a, yo pa t ap batay, yo pa pran okenn pozisyon bò kote popilasyon an. E rezistans ke nou menm nou fè nan dezyèm nan, ki fè la nan Akasya kapab kanpe vivan la. E m ap di mesye, peyi a se pou nou l ye, tout moun ki trèt yo, jou fèy la tonbe nan dlo e pa jou a l ap pouri. Dizay, antèman an dimanch lan, nou pa jwenn okenn asistans, okenn leta ki vini asiste antèman an, yo pa voye reprezantan. E jodi a ankò, antèman Mackendy Nathou, nou pa jwenn okenn reprezantan leta e ki ap vin asiste antèman, malgre se pou leta yo t al kouvri aktivite ki fè yo te mouri an. Ou menm antanke yon aktè politik, kisa w ap di? Jodi a la, antèman jounalis frè m, moun tout moun, ki se yon konseye pou nou, ki toujou pale avè nou, Dizay kòman w wè bagay yo? Jodi a la, n ap gade pou n wè. Nou menm jounalis pou n pran reskonsablite nou, pou nou pran reskonsablite nou pou nou desann atè a, pou nou wè moun ki sanble avè nou yo. Si leta konnen jodi a 2 jounalis sa yo se yon antèman nasyonal pou l ta ye, pou tout moun ta la, tout otorite ta la, jodi a nou menm, m p ap di nou kisa pou nou fè non, paske nou se katriyèm pouvwa, kòm jounalis, dwa tout jounalis respekte tout peyi, men moun tou ki di yo se gwo antèt nan jounalis la, se yo menm ki rann yo pa respekte nou. Yo rache yon jounalis, yon komisè Okay, li pran jounalis la, li lage l nan dlo, Néhémie mouri nan yon komisarya, pa gen anyen ki fèt, enben jodi a la ke si n te pran reskonsablite nou, yo t ap respekte nou. Jodi a e pou nou menm jounalis yo, jèn yo, pran reskonsablite nou, gon seri de nèg nan peyi a la, lè y ap bay konferans de près, pa kouvri l, pale de nouvèl klas politik anndan peyi a. Paske jodi a se nèg sa yo ki rann ke yo pa t planifye okenn operasyon pou ale lopital jeneral, medam, mesye. Ou konnen pòt a Leyogàn se la nèg yo ye. An, kòmsi nou pa mennen operasyon, ou pran tout jounalis sa yo, ou ale lopital jeneral, ou al tiye yo. Enben fòk minis la dedomaje tout fanmi an wi e si poul pran prizon poul pran prizon tou wi. Sa minis sa vin regle pou moun anndan peyi a? Minis sante sa pat vin regle anyen. Paske jodi a depi nèg yo pran pouvwa yo, yo pa fè apèl avèk okenn moun ki tap batay. Moun mouri sa pa gade yo. Pran lajan peyi a, ale aletranje e nou menm nou sèmante 7 fwa 77 fwa fòk lajenès pran pouvwa, nouvèl klas politik 2025 sa a e n ap ini nou ansanm pou nou di tout jèn gason, jèn fanm k ap batay, k ap goumen ki yo moun Lasalin, moun Bèlè, moun Tokyo, moun Solino ki nan lari. Tout moun sa yo dwe dedomaje pou leta dedomaje yo pou yo di ki kòman kay yo fè boule anndan peyi a. E nan sans sa, nou menm nan platfòm politik Pòs Kanapevè, nou mande Premye minis Alix Didier Fils-Aimé, Prezidan Nesmy Voltaire, nou bezwen sekirite anndan peyi a paske pèp la pa kapab ankò.